Yo pran yon megafòn, yo rele byen fò, se te yon operasyon diiye. Epi sa te sifi. Pòt yo te ouvè san okenn rezistans, epi yo te rive tou dwa nan chanm prezidan an. E lè yo rive sou li, vyolans lan te ekstrèm. Se pa t yon senp asasina. Nou pale de 12 bal, men se pa sa sèlman. Rapò yo di yo te bat li a yon britalite san parèy. Yo te menm kraze grenn je goch li. Nan mitan tout sa, madanm li, Martine Moïse, te pran plizyè bal tou, men pa mirak, li te siviv pou l rakonte istwa a. Men kounye a, koute detay sa, paske li chanje tout bagay. Daprè premye dam nan, misyon an se pa t sèlman pou touye. Pandan yo t ap masakre prezidan an, asasen yo te sou yon apèl videyo, y ap fouye, y ap chèche yon bagay byen presi. Rimè yo di se te yon dokiman, yon lis ki te gen non gwo politisyen ak biznisman ki te mele nan trafik dwòg. Epi sa mennen nou nan pi gwo kesyon an, kesyon ki montre gen konplisite anndan an. Kote ajan sekirite prezidan an te ye? Te gen plizyè douzèn ajan ki te la pou pwoteje l, men pa youn pa t pran bal, pa youn pa t menm grate. Kòman sa fè posib?